Flète yo t ap flète, jodi a ou se madan marye. Nou fonde yon fwaye. Wè y a wè w nan lòt wout k ap pase, si yo siyati w deja chanje. Oh, di w wi pou lavi. Mwen fè l ankò. Zenglen you go! Tande sa! Zipip pipip, menm ti bagay la. Timoun, m pral teste yon machann dlo la, m pral di l fè m kado ti dlo, si l ban mwen l m ap beni. Ajan m kou swaf dlo la depi talè a, men m pa gen monnen. Èske w ka fè m kado yon sachè dlo? Silvouplè. Sa pa deranje w zantray? Hein? Waw, m ap ba l wè. M ap ba l 200 dola pou l achte nenpòt 10 sachè dlo. Vin ba l! M pral beni l. E sa k lavi a. Li beni m, m ap beni l tou. Nan lavi aprann beni moun sou beni. Monchè, ou konn sa, m wè w nan solèy. Ou konn ti sa w ban m la papa. Li vle di yon pakèt bagay. Non, monchè, lavi moun pi enpòtan ke yon sachè dlo, monchè. Waw, lavi moun pi enpòtan? Wi. Ou gen pitit? Ou gen pitit? Wi. Ok, men sachè dlo a, se avè l ou degaje w? Lavi moun pi enpòtan ke yon sachè dlo. M dakò, m dakò. Konbyen kòb ou achte sachè dlo sa? 45 dola. 45? Oh, ok, ok. M ap fè w achte 10 sachè dlo, tande. M ap ba w 500 dola. Achte 10 sachè dlo pou w ka degaje w, tande. Jès sa w fè avè m nan, monchè, li make m. M ap ba w 500 dola. M ap fè w kado 500 dola. Achte 10 sachè dlo. Toujou sonje ou te bay yon moun yon grenn sachè dlo. E jodi a, ou gen kòb pou achte 10 gwo sachè. Sa vle di ou wè kisa grenn sa bay? Ou plante yon grenn, ou rekòlte nenpòt 10 sachè. Ou tande? Nan lavi w frè m toujou bay. M renmen w anpil tande zanmi m. Anben ok. Ok, ok. Mèsi anpil. Yes, yes. Ok. Ah, lavi gou mesye. Wè, ay, misye beze pòch li. Oh Bondye, èske w wè, li kontan. Misye fyè. Talè a misye t ap mache, li pa t ka mache. Mwen santi l ap mache ak yon fyète. Ooh, misye ap pale, misye ap pale. Misye ap pale nan tèt li, oswa nan kè l. Èske w wè sa k lavi a? Hein? Ou wè sa k lavi a?